Dezyèm mesaj m ap ba nou. Mwen gen yon ansyen bòfrè mwen, ki se moun Sèk Kafajal. Li soti nan yon ti zòn ki rele Apolon, nan zòn Sèk Kafajal la. Moun ki moun Sèk Kafajal, y ap konnen gen yon zòn ki rele Apolon. Apre Bwa Koulèv, ou pran zòn Apolon an. Ebyen, mwen gen yon ansyen bòfrè mwen ki te nan prizon. Men se madanm li te bay yon kout bwa. Madanm li blese nan fwon. Ou konn lè yon moun blese nan fwon, li gen yon mayo blan sou li, mayo blan ap benyen san nèt. Yo arete misye, yo mete l nan prizon Ench. Akoz li pa gen fanmi ki pou konbat pou li, yo pran misye, yo mennen l nan gran prizon isit, Pòtoprens. Yon kout bwa li ban moun. E pa tiye tiye moun nan non, yon kout bwa li ba madanm li nan kont. Misye fè 6 an prizon, li pa janm pase devan jij ditou menm. Pandan yo kase prizon an la, misye lage. Misye di mwen, nèg ki lage nan prizon an, yo mennen yo tankou lè y ap mennen bèf nan palan. Si yon bèf pran kwochi, yo dwe sa yon kout bwa pou fè w pran menm liy lan tou. Sa vle di yo menm prizonye, yo pa t ka fè yon wonn pòt. Yon gwoup prizonye al jwenn Izo Vilaj de Dye. Yon gwoup prizonye al jwenn Lanmò 100 Jou Kwadèboukè. Yon gwoup prizonye al jwenn Jeff Kanaran. Yon gwoup prizonye al jwenn Chen Mechan Kwadèmisyon. Yon gwoup prizonye al jwenn Vitelòm Tòsèl. Yon gwoup prizonye desann Baz Pilat ansanm a Ezekyèl. Yon gwoup prizonye al jwenn Krisla nan Tibwa, Fontamara. Yon gwoup prizonye al jwenn Ti Lapli. Bougòy, Kilibway, nèg sa yo a. Pa panse yo lage nèg yo konsa konsa non papa. Nèg yo pa lage non mezanmi. Moun ki pa konn m ap esplike nou, nèg yo pa lage non papa. Nèg yo lage, yo sot nan prizon se vre, men y al travay pou chèf gang yo, y al travay. Kisa y al fè? Yo fòme nèg yo. Nèg ansyen bòkò yo di m konsa ke li fè 12 jou nan vilaj la li menm. Li manje 3 fwa pa jou. Li di lè l sot nan prizon li te mèg, bon pito nèg rete Vilaj de Dye anba. Pase la w ap byen manje. On jou diri a somon, on jou diri a sòs pwa, on jou kwit ble a pwa kongo. Bon manje. Misye di yo fè 5 jou klas avèk li. Kisa yo di l nan klas la? Y ap ba w yon jile pap padap, pi met sou li. Y ap ba w yon ti telefòn ede m peze. Y ap mete 4000 goud, 4000 goud minit sou telefòn nan pou misye al vann pap padap. Men lè l rive kote l al vann pap padap la, l ap kanpe devan, swa li kanpe devan otèl Marriott, swa l kanpe devan otèl Oasis, l ap veye ki mak machin k ap pase, ki moun k ap fè bagay pou kòmantè nou fè kidnaping. Misye di mwen gen plizyè gwoup nèg nan plizyè kay anba yo fòme yo konsa. Li menm, yo nèg yo fin fòme l li menm, yo voye l Taba. Taba. Pou l al vann pap padap, sa vle di tout nèg ou wè avèk bèl jile sou yo kounya la, gen nèg yo ba yo bwa chany. Yo pran bòs al anba fè pakèt bwa chany, pentire yo, douko yo, ba nèg pran lari a nenpòt bwa chany nèf ou wè. Men nèg la gen zam li anndan l. Patnè bòfrè m nan, yo bay misyon 9 milimèt anba jile pap padap la, anba senti li. Pou l al fè toutè pou gang. Misye sove. Yo fin ba misye materyèl la. Misye pran jile met sou li, yo bay ti telefòn nan. Misye pran wout moute a pye. Li moute sou wout Bisantnè a. Li pase zòn Kwabosal. Li moute bò ansyen estasyon Ench lan. Li pase Site Solèy. Li pase Douya. Li pase Sak. Li pase Peti Plas Kazo. Li pran Kwadèmisyon pou li. Lè l rive la, li bouke, li di mwen li chita, li manje yon ti manje. Lè l fini, li kontinye wout li ankò. Lè li pran nan estasyon Ench, gon estasyon Ench Bon Repo. Gon estasyon la ki Bon Repo. La li pran yon ti bis la, misye moute bann kabrit l ale. Misye tire kò l nan vil la li menm. Li pa t vòlè. Se goumen li te goumen ak madanm li. Misye antre Ench. Lè l rive Ench, l al lakay li Sèk Akawajal. Li pale a yon frè nan Dominikani, frè a ap vin chèche l. Frè a ap vin chèche l, misye rele m pou l ban m istwa a, pou l di m pridan nan Pòtoprens. Nenpòt nèg ou wè ki gen jile pap padap tou nèf sou yo, se toutè yo ye. Nèg gen bwat chay tou nèf nan men yo, pa netwaye sou devan yo, paske y ap kontwole w. Si w gen gwo mak chèn nan kou w, si w vin a machin, konprann? Alò men kouman Ayiti devni kounya la. Pakèt nèg sa yo lage nan prizon, anplwaye yo, tande, anplwaye yo, y al travay, tande, y al travay. Gen anpil nèg ki sove. Paske tout nèg pa t nan prizon pou vòlè. Gen anpil nèg se pou goumen, se pou yon ti bagay piti, e pa gwo dosye. Konprann? Alò frè pa m, m esplike w gen bagay yo, tande zanmi pa m, m esplike w gen yo, sa e pa manti, se yon nèg mwen ki te nan prizon, m konnen li te nan prizon vre, li fè 6 an prizon isit li menm. Li fè 6 an prizon pou yon kout bwa li ba madanm ni. Konprann? Alò e konsa frè m ap pase, kounye a moun ap mouri nan vil la kounye a la. Paske nèg yo tout yo nan lari a kounye a la, y ap veye tout nèg ki gen mwayen, w ap nan kouri. Ok?